M konnen gen de moun ki gen prèske yon sèl sijè de konvèsasyon, e sa m ap di a la, e l ap deranje moun pou l deranje, men m konnen moun ki avize, ki gen bon sans yo, y ap konprann ke se yon verite m ap bay e verite sipoze pale. Sa m pral di a, li prèske repete lakay 98 pousan fanm e lakay 2 pousan gasonè. Lè m di gasonè, sa k pa fin gason nèt yo. M konnen gen anpil moun ki gen yon sèl sijè de konvèsasyon. E otomatikman w ap pale avè yo, ou p ap pale de lajan, yo di w sa w ap di a pa enterese yo. E si w ta oze di yo je t'aime, y ap kipe w, y ap di w e pa je t'aime ki ba yo manje. Lè yo grangou, se pa je t'aime nan y ap manje. Men kite m di w yon bagay. Si vrèman vi w li rezime sèlman de lajan, lajan, l ap trè trè difisil pou rive idantifye moun ki renmen w tout bon yo, moun ki gen vrè lanmou pou ou, moun ki pote w nan kè yo a. Paske gen de moun ki pa gen lajan pou yo ba ou, gen de moun ki pa ka teke w finansyèman, men ki pote w nan kè yo. Konbyen de fwa anpil nan nou, nou konn rakwoche nan figi yon moun, aprè sa nou tèks li, nou kouri tèks li, nou di l eskize m wi, se telefòn mwen ki te dichaj. Pandan ke w konnen byen se manti. Ou rakwoche sou li paske li rele w twòp, li deranje w twòp, paske li toujou ap mande w kòman w ye, li toujou ap di w, woy, mwen renmen w anpil cheri, ke Bondye beni w, ke w fè siksè. Lè konsa w santi w nwi, w santi w like ou boring avèk tout sa l ap di w yo. Paske l pa ka ba w lajan. Kite m di w, si vrèman lavi w li rezime de lajan, l ap trè trè difisil pou w idantifye moun ki gen vrè lanmou pou ou yo avèk moun ki ap itilize w yo. Paske se pa tout moun ki renmen w ki ka ba w lajan. Of course gen de moun k ap ba w lajan. L ap ba w lajan se pa paske l renmen w. Se pa tout moun k ap ba w lajan ki renmen w. Gen de moun k ap ba w lajan, l ap ba w lajan an echanj de yon lòt bagay. Paske l konnen se lajan ki ka fè w mache, li ba w lajan pou l itilize w. Depi l di w l ap kite 500 dola pou ou la, rapid vit ou gentan fè Uber, ou gentan pran taksi la, rapid vit ou rive lakay li. Men sensèman ou p ap deplase san l pa dechalbore w. Li ba w sa w renmen an yon fason pou l ka itilize w an retou. M ka konprann lajan se yon bagay ki trè enpòtan. Men kite m di nou yon bagay, si n pa t konnen l, of course yes, lajan se yon bezwen nesesè. Men, yon bon zanmi se yon nesesite. E pe enpòt jan sitiyasyon an ye a, w ap toujou bezwen yon bon zanmi nan lavi w. Yon bon zanmi se yon nesesite. Pense à ça. Bonne journée.